11 septanm, akò Ariel Henry a fè, li pa tande kri sa a, li deside fè yon gouvèneman nan chan pa l. Yon gouvèneman, m ta ka di w, minoritè pa rapò a diferan sektè k ap goumen anndan sosyete a, k ap charye les principales revendications de la population haïtienne. Et si nou regardé yon ansanm de ak Ariel poze, pa gen youn ki ta renmen moun. Pwouve m le contraire. Pa gen youn ke l pran la a ki ale nan sans popilasyon an oubyen nan sans demokratik. M pa pale de konstitisyon, m ap pale de desizyon demokratik. Yon desizyon gen dwa demokratik, li pa konstitisyonèl. Ka pèp ayisyen an, depi 29 mas 1987, li chwazi yon rejim demokratik. Jodi a, moun k ap dirije peyi a la a, pa gen anyen pou yo wè a demokrasi. M pral pran 2 egzanp pou m jistifye sa n ap di la a e nou opoze a bagay sa. Tout jounalis ki la, tout moun k ap tande, konnen la definisyon de conseil des ministres. Le conseil des ministres, la plus haute instance stratégique de l'État, est convoqué, dirigé par le président de la République. Vous imaginez un instant, Ariel Henry, premye minis de facto, dayè ki enkapab, du point de vue de leadership, pou l mennen yon gouvènman. Misye bay tèt li yon lòt tit pou l al fè konsèy dè minis, donk pou l al vin prezidan. Nou kont ak antidemokratik sa a ki se yon ensilt a lentèlijans. FND manifeste dezakò l total e rejte tout desizyon ke l pran nan swadizan konsèy dè minis la. Pou nou menm, nou pa gen okenn avni. Paske pa gen konsèy dè minis. Le conseil des ministres, nous insistons, c'est la plus haute instance stratégique de l'État. Elle est convoquée et dirigée par le président de la République. Nous devons poser cette question à M. Ariel Henry, au Palais national, qui était le président, qui dirigeait le conseil des ministres. Ariel Henry fè yon konsèy de gouvèneman. Nou menm, nou pran pozisyon. Se klè. FND di, nou menm nou p ap mache nan yon seri de demach k ap mete les acquis démocratiques pèp ayisyen goumen pou li a depi 1987. Nou asimile ak Ariel Henry poze lòt jou a a on nofraj enstitisyonèl. Se sa, se sa nou wè. Paske gen yon labsans dè enstitisyon etatik. E misye pran sou responsablite l, li fè yon bagay yo rele konsèy dè minis. Ke nou menm nou opoze avè l, nou kont li, nou di se pa konsèy dè minis misye fè, misye fè yon konsèy de gouvèneman. Le konsèy de gouvèneman, nou tout konnen l, est dirigé, est convoqué et dirigé par un premier ministre. Sa on est très clair. Dezyèm bagay, 4 mwa aprè gouvèneman defakto a, m ta renmen yon moun la, ket ou nan gouvèneman ou pa, ki inisyativ ekip sa pran pou ede pèp la soti nan sitiyasyon li an? Okontrè, daprè tout enfòmasyon ki di, al gade chwa yo fè a nan bidjè a. E m pral di bon, sa ka fini. Li pa etone nou nan FND. Konn poukisa? Ariel Henry di trè klè, l ap egzekite les agendas de Jovenel Moïse ki yon ansanm deleman enpòtan anndan yo ke nou goumen kont yo. 1, Referendum, pèp la pa nan referendum. 2, òganizasyon dè eleksyon, kounye a pèp la pa ka nan eleksyon. 3, nouvèl konstitisyon, sèl aki demokratik pèp la genyen depi 29 mas, jodi a se sèl li ki rete, ki yon obstak pou nèg tounen vin met diktati sou nou. E si n pa lè a, chemen bouton, chemen maleng wi mezanmi. Jès misye pran pou l fè konsèy dè minis la, yon seri de moun wè k ap jwe a sa, nou menm nou pa jwe avè l. Se yon siy ke lojik Jovenel Moïse te genyen pou l retounen a diktati a, se li menm Ariel Henry ap kontinye la. Donk, o nivo de FND, nou opoze avèk bagay sa yo. Nou pa nan des agendas de Jovenel. Nou nan yon ajenda nasyonal ki pou konsevwa pa les progressistes, les démocrates ki pandan dèzane pran responsablite pou yo goumen, pou yo te goumen kont la diktati. E jodi a, 80, m ap oze di sa, 98 pousan manm gouvèneman Ariel la, se totalman enkoni. M ta renmen yon moun di m le kontrè. E pa moun ki te nan goumen. M pa egzajere. M di 98 pousan. Sa k fè m met 2 pousan an, gen 3 moun ki koni. Èske popilasyon ayisyèn nan ka mache la a? Non. N ap tann. Jodi a nou fikse pozisyon nou. 1, nou pa t nan akò 11 septanm nan. 2, nou te di fò yon maryaj ant diferan akò yo pou pèmèt nou jwenn nou nan yon demach initè ki debouche sou yon gouvèneman konsansyèl, yon gouvèneman de konsansis ki teni kont de lansanm de revandikasyon de la popilasyon ayisyèn pandan dèzane ke kamarad yo pral pale sou yo, tankou ensekirite, tankou kesyon pwodui petwolye, ou nou pral monte, pral monte sa. Konprann? Donk, m ap fini pou di pèp ayisyen, jodi a, idantifye. E nou, nan FND, n ap gade avèk yon linèt ki wè trè lwen konpòteman e gouvènman defakto e Ariel Henry a, oubyen veleyite ke yo genyen pou yo ogmante pri gaz, alò pri pwodui petwolye yo ann Ayiti. Nou tout konnen l deja, petwòl nan tout peyi sou latè se yon pwodui estratejik. Nan tout peyi sou latè, petwòl se yon pwodui estratejik. E chak fwa yo di y ap monte pri petwòl, yo konn poukisa yo fè l, yo pa fè l pou pèp. Notamman nan ti peyi tankou Ayiti. Gouvènman, alò, gouvènman defakto Ariel Henry a anonse y ap monte, yo pral monte pri gaz la. Poukisa? Fò nou poze tèt nou kesyon. Si moute pri gaz la ap pèmèt moun ki te sòti, bandi te mete deyò Matisan yo, rantre lakay yo, enben bravo PM defakto Ariel Henry. Si monte pri gaz la ap pèmèt moun ka leve jodi a la ou di w pral Jakmèl, ou di w pral Senmak, ou di w pral Okap, san w pa genyen kè sote, enben bravo PM defakto Ariel Henry. Si monte pri gaz la ap fè pwodui premyè nesesite yo, pri pwodui premyè nesesite yo desann, enben bravo PM defakto Ariel Henry. Se sa k fè nou menm nan FND, n ap gade l avèk yon bèl linèt. Pa gen kenn posibilite pou ogmantasyon pri gaz nan peyi Dayiti bon pou popilasyon an. Si gouvèneman, nenpòt gouvèneman ki la a, vle amelyore kondisyon lavi popilasyon an, se tren de vi yo pou yo redui nan Leta a. Twòp lajan ap depanse pou granmesi, pou minis, pou sekretè deta, eksetera. Twòp lajan depanse. Poukisa se pri gaz la yo monte? Se paske yo bezwen prije popilasyon an. Yo bezwen fè moun ki pòv deja yo vin pi pòv. Pou moun ki nan pouvwa yo vin pi rich. E sa k fè yo prè pou negosye tou. Wi, yo prè. Paske depi w rive nan pouvwa a pou yo, w ap negosye, kondisyon lavi w ap chanje. FND pa nan sa. Nou kont ogmantasyon pri gaz la si kondisyon lavi popilasyon an pa chanje. Nan peyi yo monte pri gaz, anvan yo monte pri gaz la, yo kreye kondisyon pou moun yo ka achte gaz la. Donk, ou gen, w ap travay pou fè lajan. Ou pa ka travay nan peyi a, menm deplase ou pa ka deplase pou al kibò. Epi yo di w y ap ogmante pri gaz. Sa vle di, lè yo monte pri gaz la, enben, li pral fè bonè Ariel Henry kòm premye minis defakto, l ap fè bonè tout gouvèneman an, tout minis, etsetera, tout moun ki nan gouvèneman an. Paske yo defakto, y ap pwofite yon ti okazyon, paske yo gen de twa mwa devan yo, oubyen yon mwa, m pa konnen, e y ap pwofite yon okazyon pou yo fè lajan. Se lajan yo vin fè, se rich yo bezwen rich sou do popilasyon an. Tout moun sa yo, nou menm, wè, tout moun sa yo, nou menm nan FND, nou kondane konpòtman sa yo. Nou kondane yo. Moun pa pran pouvwa pou ka gen lajan. Moun pa pran pouvwa pou ka rich. Moun pran pouvwa pou sèvi on popilasyon, pou sèvi peyi w. E dayè, moun pran pouvwa sou baz ideyoloji. E konsa yo dirije peyi, se konsa yo mennen peyi. Se ideyoloji politik. Se pa negosyasyon pou w gen yon ministè oubyen yon direksyon jeneral, e pa konsa yo dirije peyi. Donk, nou menm nan FND, nou toujou rete koyeran avèk pozisyon nou. Nou di, nou pa nan ankenn akò, akò 11 septanm. Alò, nou menm nou pa nan gè dèzakò. Nou byen renmen sa e se sa n ap chache. Nou bezwen yon akò global. E se sa nou mande nan diskisyon nou genyen avèk lòt antite yo. Se yon akò global ki mete tout popilasyon an, tout aktè yo anndan, nan batay la, sou tab la. E lè sa a, n ap kreye yon Ayiti kote tout moun ka viv. Paske tout Ayisyen ap nan akò sa a. E se akò sa a FND vle. Se akò sa a FND ap mande. Se akò sa a FND ap egzije. Pou m fini, n ap redi l pou PM defakto Ariel Henry, si monte pri gaz la ap fè anbasad amerikèn, anbasad de Frans, anbasad Kanada, sispann di Ayiti pa peyi pou moun vin vizite, enben ou mèt monte pri gaz la PM defakto. Men ou wè si l pa sa, n ap kanpe kont li. Depi monte pri gaz la ap fè Ayisyen viv byen, enben nou dakò l. Men depi l pa ka fè Ayisyen viv byen, n ap kanpe kont li e n ap batay kont li pou sa pa fèt. E se sa k fè nou di Ayisyen an batay tande paske monte pri gaz la pa an favè w, li an favè ti gwoup sa a nou wè k ap jwi paske yo pran pouvwa pou yo rejwi. Se batay pou nou batay.